Bonjou, bonswa, ou menm ki sou chanèl sa, ki se chanèl Mackenley Yakor, ki pral swiv show Mackenley Live Entertainment, mwen di w byenveni, byenveni sou chanèl sa. Pran chèz ou, chita, pou w ka pral gade kisa ke nou pote pou ou aprèmidi a. E m konnen ke ou lakay ou, ou nan konfinman. Se sa k fè ke nou enterese aprèmidi a pou nou pote ti cho sa pou ou, m konnen k ap enterese w anpil, anpil. Sa m vle di w jodi a, premyèman, sa m vle di w se pran prekosyon, paske gon pandemi k ap ravaje lemond antye, se pran prekosyon. Si w pa bezwen, pa soti deyò. Rete lakay ou. Epi, lè ke w ap soti, pwoteje tèt ou. A kisa ke w ap pwoteje tèt ou? W ap gen mas ou. Ok? W ap gen mas ou pou mete. Kòman ke w ap mete mas ou? Ou mete mas ou. Epi answit gen yon ti fè ki la, ou monte l, ou fè mezi nen w avè l. Nou wè? Ou mete mas ou. Epi mete bagay nan tèt ou, paske yo di ke e viris la ale sou cheve w tou. Ok? Ou mete mas ou. Depi w ap soti, mete mas ou. Trè, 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 trè enpòtan. Epi answit, si ke ou prale yon kote, ke ou gen bagay ou pral manyen, ou pral nan market, ou pral nan kèlkeswa kote ou prale, ou pral ouvè pòt, mete gan, mete gan nan men w. Sa vle di ou bezwen gan w, ou bezwen mas ou. Epi answit, lè ou fin soti kote ou soti a, ou antre lakay ou, oubyen ou monte nan machin ou, ou fèt pou clean men w. Clean men w avan ke ou manyen volan machin nan, oubyen ke kèlkeswa sa w pral manyen an, ou gen hand sanitizer pou w kapab clean men w. Silvouplè, mwen di nou sa ankò, depi ke nou pa bezwen, rete lakay nou. E si n ap soti, pwoteje tèt nou. Mete gan nou nan men nou, mete mas nou nan figi nou, epi konsa ke n ap kapab pwoteje lavi nou. Mwen kontan jodi a se mwen ki la a pou mwen di nou sa. Paske viris sa ki deyò a li vrèman, vrèman, vrèman ap fè ravaj. Mwen wè ke jiskaprezan pil Ayisyen pa kwè ke genyen maladi a, mwen vle di w aprèmidi a maladi a egziste. E li egziste, anpil moun mouri deja e l ap fè anpil, anpil, anpil ravaj dans le monde entier. Ok, se sa k fè ke ou menm ki la k ap swiv show sa, mwen vle ke ou mete tout sa m di w yo an pratik, pwoteje tèt ou. Epi, lè ou lakay ou, nenpòt sa w manyen, lave men w. Lave men w, lave men w. Fin manyen pòt la, al lave men w. Ok, toujou lave men w. Pa di w, m te lave men m talè a, m p ap lave l non. Manyen yon bagay, kèlkeswa sa w manyen an, lave men w. E lè w ap lave men w, mete savon nan men w, epi answit ou vide dlo a sou men w, kite dlo a vide sou men w, si ke ou pa gen tiyo k ap vide, w ap vide dlo pou lave men w, men se pou pran 20 segond pou lave men w. Pa just wash wash ou lave men w. Ok, sa trè, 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 trè enpòtan. Silvouplè, mete sa an pratik. L ap bon pou ou anpil, anpil, anpil. Kounye a, kisa ke nou pote pou ou nan show sa jodi a? Jodi a, m konnen tout moun lakay yo, anpil moun depi ke ou pa nan sektè medikal, ou lakay ou. Piske w lakay ou, ou pa vrèman gen anyen pou fè, se leve, benyen, manje, gade televizyon, al kouche. Chak jou se menm pwogram nan, chak jou se menm pwogram nan, si ke ou pa pral travay. Men, show sa, ki se show Mackenley Akò la, nou te panse avè w. Nou panse avè w pou nou te kapab pote yon bèl resèt pou ou jodi a, pou w kapab, menm lè ke ou nan konfinman, pou w kapab aprann fè yon bagay. E sa m pote pou nou jodi a, mwen konnen tout moun ap renmen l, paske se yon bagay anpil Ayisyen renmen, se kisa l ye? Kisa l ye? Se gato o fwi ranvèse. M konnen anpil moun pa renmen gato pou gen krèm sou li, men gato o fwi, anpil Ayisyen renmen sa. Kòman ke nou pral pwosede pou nou kapab fè gato sa? M pral ba nou resèt la e m mande tout moun pran plim yo avèk kaye yo pou yo kapab ekri resèt sa. Epi, lè ke m fin ba nou resèt sa, m eksplike nou kòman ke gato a fèt, mwen konnen ke nou pral eseye fè l pandan ke nou anndan, n ap aprann anpil bagay. E tout sa m di nou yo, mete yo an pratik, epi al eseye fè l jan m di nou an, epi konsa n ap reyisi. M ap fin pote gato a pou nou, a chak fwa mwen vini nan show a, m ap pote yon resèt diferan pou nou. Ok? Dakò. M kwè ke tout moun gen kaye yo, gen plim yo, epi kounye a la, m pral kòmanse ba nou resèt la, ki engredyan ke nou bezwen pou nou kapab reyalize gato sa, ki se gato aux fruits renversés. Ok. Pou w fè gato sa, kisa ke ou bezwen? Premyèman, ou bezwen 4 bâtons de beurre. 4 bâtons de beurre. Ok. Si se isi ke w ye, nan Amerika a ke w ye, lè ke nou achte yon blòk bè, blòk bè a deja genyen 4 baton deja, ki egal a 1 liv. Men si se an Ayiti ke w ye, w ap swiv mwen, ou bezwen konnen 4 bâtons de beurre la, chak blòk bè ke w achte nan market la, pou Ayiti, se 2 baton ke l genyen. 2 baton, sa vle di w ap bezwen 2 blòk de beurre an Ayiti. Tankou si ke w t ap achte Marianne, beurre Marianne, ou kapab achte 2 baton. E 2 blòk ki egal a 4 baton. Men si se isi ke w ap gade e w ap achte li, w ap achte on sèl blòk bè a ki egal a 4 baton. Paske blòk bè bò isi yo, yo genyen 4 baton ladann ki egal 1 liv. Ok? Nou kapab bezwen 2 blòk de beurre an Ayiti ki egal a 2 blòk Marianne ki egal a 4 bâtons de beurre w ap bezwen pou w kapab fè gato sa ki egal a 1 liv. Ok. Kisa ke nou bezwen ankò? N ap bezwen on tas sik edmi. On tas sik edmi. Ok, nou konnen tas yo, kòman ke tas yo ye, nou pran tas la, genyen yon mezi ki make on tas, nou pran on tas, epi answit lòt mezi dezyèm nan ki se demi tas, nou mete on tas, epi nou mete demi tas ankò. Nou bezwen on tas sik edmi. Nou bezwen ankò 4 tas de farin. 4 tas de farin ki egal a 1 liv. Sa vle di gato sa ke n ap fè a se 1 liv de gato ke l ye. Ok, nou bezwen 4 bâtons de beurre, nou bezwen on tas sik edmi, epi answit nou bezwen 4 tas de farin. Ok, gen moun ki mete 2 tas de sik, men lè ke ou mete 2 tas de sik la, gato a vin soti twò sikre. Se sa k fè ke nou diminye l, nou mete on tas edmi, paske nou pral bezwen sik ankò pou nou mete anba gato a ki pral kenbe fwi yo. E sa k fè ke mwen di w pou mete on tas sik edmi. Nou bezwen 6 ze. 6 ze. Ok? Epi answit, nou bezwen une grande boîte d'ananas. N ap pral nan market, n ap achte yon bwat anana, n ap wè anana yo tou an tranch, n ap wè tranch anana ki an tranch la, paske gen plizyè kalite anana. Nou wè l make pineapple, ok, gen pineapple ki tou kraze, gen pineapple ki an kib, epi gen pineapple ki an tranch. Sa vle di se sa ki an tranch la ke n ap achte pou nou kapab fè gato nou an. Epi, kisa nou bezwen ankò? Nou bezwen un flacon de cerise. Un flacon de cerise, nou konn wè bokal seriz yo, n ap achte on bokal seriz wouj. Kòm pa gen vè ankò, m te kapab di w achte ni seriz wouj, ni seriz vè, men kòm pa gen seriz vè ankò, tout market ou pase ou pa jwenn seriz vè, ou achte seriz wouj. Kisa nou bezwen ankò? Nou bezwen yon bwat de prune. Bwat de prune denoyote. Sa vle di bwat prune denoyote a, sa vle di ke li pa gen grenn andedan l. Oubyen si pa mistake ou achte prune nan ki gen grenn nan anndan l, w ap oblije retire tout grenn yo anndan prune nan anvan ke w al itilize l pou gato sa a ke ou pral reyalize a. Ok, paske ou pap ka mete l avèk grenn, prune yo avèk grenn. Sa vle di, si ke ou pa jwenn prune, ou kapab itilize rezen. Si w pa jwenn prune, ou kapab itilize rezen. Ok, kisa ke nou bezwen ankò? Nou bezwen un quart tasse de sucre brun. Sa vle di ka tas de sik bren an, kisa l ye? Se sik wouj, nou rele sik wouj la. Se li ke n ap bezwen pou nou kapab mete anba plato a pou nou kapab kenbe fwi yo. Ok, premyèman mwen te di nou nou bezwen 4 baton de beurre, Epi nou bezwen on tas edmi de sik, nou bezwen 4 tas de farin, nou bezwen 6 ze, nou bezwen une grande boîte d'ananas, nou bezwen un flacon de cerise, ok, nou bezwen un quart de tasse de sucre brun. Ok. Nou, kisa ke nou bezwen ankò? Nou bezwen une boîte de raisin oubyen une boîte de prunes dénoyautées. Sa vle di prune dénoyautée a mwen eksplike nou, sa vle di se prune nan ki pa gen grenn andedan nan. Si n al pran l pa mistake, nou sipoze retire grenn nan anvan ke n al reyalize gato pa nou an, paske li pa bon si ke nou mete l a tout grenn nan ladan l. Pour cela, si ke ou pa ka fè diferans la ant prune ki gen grenn avèk prune ki pa gen grenn, prefere ke ou pran rezen, ou itilize rezen. Ok. Kisa ke nou bezwen ankò? Nou bezwen une cuillerée d'essence vanille. Ok, nou konn esans vani, se esans nwa la, esans vani, nou bezwen une cuillerée d'essence vanille. Nou bezwen e du rhum, nou bezwen wonm, nou kapab mete yon kiyè wonm tou, nou bezwen zès d'un citron. Poukisa ke nou bezwen wonm, nou bezwen sitwon, nou bezwen esans, se paske nou konnen e gato nou an li gen ze ladan l. Si ke nou pral mete ze yo, fò nou ka aromatize ze a avèk epis sa yo, zès de sitwon an, esans la, epi wonm nan. Sa nou bezwen ankò, une petite cuillère de sel, une petite cuillerée de sel, ok, paske tout desè fò nou kapab mete sèl ladan l. Dessert sans sel est un baiser sans barbe. Sa vle di ke kèlkeswa sa n ap fè ki se yon bagay dous, nou mete sèl, yon ti sèl ladan l ki pou relve gou a. Esepsyon, n ap esepte kafe, si n ap fè yon kafe a lèt, nou p ap met sèl ladan l, ok. Si n ap fè yon ji sitwon ki dous konsa, ki pa gen lèt ladan l, nou p ap met sèl. Men a la minit ke nou mete lèt ladan l, nan nenpòt ji ke n ap fè a, se pou nou mete yon pense de sèl ki pou relve gou a. Trè trè enpòtan. Si nou pa mete sèl la, mwen di nou kisa, ki jan de beze ke e tout desè san sèl ye ok nou oblije mete ti sèl premyè kounye a nou pral pase nan preparasyon mwen deja ba nou tout engredyan pou nou kapab reyalize gato nou an kisa ke nou wè m pa di nou m pa di nou poud a leve poud a leve a kounye a la nou pral ajoute l nan papye nou an kote ke nou bezwen poud a leve paske si nou pa mete poud a leve a ladan l gato nou ap rete tou plat. Ok men fò nou ajoute poud a leve a ladann. Nap mete 4 petit cuillere e poud a leve nan gato nou an. Nou bezwen 4 ti cuillère poud a leve. Ok kòman ke nou pral fè sa? Premyèman kisa nap fè? Nap tamize farin nou an, nap pran yon paswa pou nou pase farin nan. Depi ke nap pral itilize farin nou fè pou nou toujou tamizel paske ou konn jwenn ti bèt ladann, ti mit. Farin nan menm lè ke w achte l nan market ou ka jwenn ti mit oubyen ou jwenn boul nan farin nan. Pou sela pou w byen sur de farin ou an pa gen anyen ou tamize l ok byen tamize. Lè ke ou fin tamize farin ou an ou mete l. Premyèman ou fèt pou w aranje tout sa ke ou pral fè a pou e pa chak lè w bezwen yon bagay pou w pral pran l. Men ou ranje tout sa ou mete tout engredyan w yo la ke ou bezwen pou w al reyalize gato w la. Ok. Kisa ke nou fè? Nou gen miksè nou, nou pran 4 baton de beurre la mwen te di nou, nou mete l nan miksè a. Epi answit, nou pran sik nou an, nou tamize sik nou an tou pou si l gen boul ladan l, nou byen tamize l, nou ajoute tas sik edmi an nan 4 baton de beurre la epi nou mete l nan miksè a pou l travay. Kounye a lè ke l byen ou remake ke sik ou a byen fonn nan bè a, kounye a la kisa ke ou pral fè? Premyèman, w a pral kase ze w yo, w ap divize blan ze a w ap mete l apa, w ap mete jòn ze a apa. Ok? W ap mete blan ze a apa, w ap mete jòn ze a apa. Gen moun ki ka di, oh madam, m kwè m konn wè ke yo mete ni tou ze a yo enik mete l konsa. Wi! Lè ke ou vin yon pwofesyonèl, ou pa yon apranti, ou kapab mete l konsa, konsa ke w ap konnen kòman pou fè l, pou gato w pa gen gou ze. Men a la minit ke se kounye a w ap aprann fè gato, ou fèt pou divize yo, pou mete blan ze w la yon bò, epi ou mete jòn ze a yon lòt bò. Ok. Kounye a, ou pran jòn ze a, m te di w te bezwen sitwon, zès d'un citron, ou pran zès sitwon w nan, ou mete l nan jòn ze a, ou mete kiyè wonm nan nan ze a, epi answit ou mete vaniy nan nan ze a. Ok, kounye a la, ou pran on fwè, on fwè, oubyen si w pa gen fwè, avèk on fouchèt, ou bat ze w la. Ou byen bat ze a pou fè tout epis yo antre ladan. Ok, kounye a ou kapab mete pense sèl la tou, ou tou mete l nan ze a. Ou mete jòn ze a mwen di w, ou mete zès sitwon an, ou mete esans vaniy nan, ou mete wonm nan, ou mete pense sèl la, ou mete tout nan jòn ze a, epi answit ou bat li, ou fè epis ou yo byen antre nan ze a. Kounye a lè ke ze w byen fin bat, kounye a ou ajoute l nan bè la avèk sik la ke ou te ki te genyen k t ap bat nan miksè a. Ok, jiska prezan m kwè ke nou konprann. Ok, kisa ke nou pral fè kounye a? Lè bè la avèk sik la avèk ze a bat. Kounye a la, nou lwen la. Kisa m te di nou bezwen? Nou te bezwen on tas ji danana. Piske se on gato anana ke n ap fè, on gato o fwi ke n ap fè, e ke nou p ap ka mete lèt ladan l, nou pral mete ji fwi a, se li menm nou pral itilize kòm likid pou nou kapab mete nan gato nou an. Ok, n ap ouvè bwat anana nou an, n ap pran ji a, n ap vide l nan yon tas, epi n ap wè, n ap pran yon tas. Si ke bwat ji nou an, li pa fè tas la, n ap ajoute dlo ladan l pou nou vin fè l fè yon tas. Ok, nou bezwen sèlman yon tas de ji danana. Ok. Lè ke nou fini genyen ji danana, kisa ke nou bezwen ankò? Nou mete ji anana nou, pandan ke nou fin ouvè bwat anana nou an, nou chache yon napkin oubyen yon tòchon byen pwòp, nou mete anana nou an, nou ouvè anana nou an sou li. Poukisa? Pou l kapab degoute, pou dlo pa rete nan anana wondèl nou an ke nou pral mete nan gato a, pou nou pa al mete anana a tout dlo. Nou pran ji danana, nou fin rive l avèk dlo, nou fè tas de ji a nou bezwen an, epi answit nou mete anana nou an degoute. Ok, nou ouvè bokal seriz nou an, kisa ke nou fè ankò? Nou pran seriz nou yo, nou mete yo bò kote anana yo, nou mete l degoute tou pou pa gen dlo ladan. Mwen kwè jiskaprezan nou konprann. N ap byen pase la, pa vre? Paske m konnen nou nan konfinman, se sa k fè ke Mackenley Life Entertainment pote ti resèt sa pou nou aprèmidi a. Mwen konnen ke nou tout ki andedan, n ap trè kontan pou n al reyalize gato sa. Nou p ap bezwen tchwe tèt nou ankò lè n al nan yon fèt pou nou wè pou n ap tchwe tèt yo pa nou pa jwenn nan gato sa, men ke nou menm lakay nou, n ap konn kòman ke pou nou kapab reyalize gato ou fwi ranvèse. Ok, kisa ke pou nou fè ankò? Kisa nou te fè? Nou te mete bè nou an bat avèk sik la, bè nou an fin bat, n ajoute ze a ladan l, e ki jòn ze a, epi byen, byen epise, nou mete l ladan. Kounye a la, nou ouvè bwat anana nou an, nou pran ji danana nou an, nou mete l nan yon tas, nou mezire l, nou pran yon tas de ji, epi answit nou pran seriz nou an, nou ouvè l, nou mete l degoute bò kote anana. Ok. Kounye a nou te gen farin nou an ki te byen tamize, ki vle di ki te byen pase nan paswa, nou pran farin nou an, nou mete l nan yon veso, oubyen nan yon bòl. Sa nou fè, nou fè yon kwa nan mitan farin nan. Lè nou fè yon kwa nan mitan farin nan, sa vle di farin nan vin ba nou 4 ka. 4 ka. Lè nou fè kwa, nou konprann, farin nan vin ba nou 4 ka. Ok, nou mete yon premye pati. Nou pandan ke nou kanpe miksè a. E pa pandan miksè a ap mache pou n ap mete farin nan ladan l, tout figi nou, tout rad nou ap sal. Nou kanpe miksè a. Nou mete premye pati farin nan nan bè la avèk sik la avèk ze a ki t ap bat la, nou mete premye pati farin nou an ladan l. Ok. Nou byen si ke Farin nan byen antre nan bè la avèk sik la, nou wè pa gen kras farin ankò, kounye a nou pral mete likid. Mwen di nou ke nou te divize farin nou an an 4 ka. Kounye a likid nou an, nou bezwen, nou pa, menm lè ke li nan tas la, nou pa bezwen mete chak nan yon veso, men n ap divize likid nou an an 3 tyè. 3 tyè, sa vle di n ap mete l an 3 fwa. Ki vle di, tas likid nou genyen an, li pral fè 3 pati. Premye pati farin nan byen antre nan bè ak sik la, nou mete, lè l fin byen antre wi, m pa di nou met farin nan ak tout likid la ansanm, non, se pa sa m di nou. Ou kite farin nan byen antre, answit ou mete yon pati likid. Kounye a likid la bat avèk bè la, farin nan, epi tout sa ki ladann nan, lè ou wè likid la byen antre, ou remake pa gen dlo ladann ankò, kounye a ou mete yon dezyèm pati farin. Ok, sa fè dezyèm ka de farin ke ou mete. Kisa, lè farin nan fin byen antre, kisa ke ou pral mete ankò? Ou pral mete, lè l byen antre nan engredyan yo, kounye a la, kounye a ou pral mete dezyèm pati de ji a. Ki vle di, m te di ou te divize farin ou an an 4 ka, ebyen ji a te divize an 3 tyè. Premye pati farin nan, lè l fin byen antre, ou mete yon pati de ji. Dezyèm pati farin nan fin byen antre, ou mete yon dezyèm pati de ji. Twazyèm pati farin nan, ou vini, ou mete l ankò, ou mete twazyèm pati ji a. Sa vle di ke rete yon pati farin, paske farin nan te an 4 ka, e ji a te an 3 tyè, ji a fini sou twazyèm pati farin nan, men kounye a la, rete yon pati, yon ka nan farin nan ki rete. Ok, kounye a w ale ou pran yon tami, tami ki pa swa, w ale ou pran l, anpi ou mete poud elevasyon nan, 4 petit cuillère poud elevasyon an, ou tamize l, ou mete l nan katriyèm pati de farin nan. Ou bwase l ansanm. Kounye a la, ou mete katriyèm pati a ladan. Ok, kounye a la, lè w fin mete katriyèm pati a nan tout engredyan yo deja ou t ap mikse a, Kounye a pa gen likid pou li. Nou konnen m te di nou likid la e te 3 tyè, epi farin nan se te 4 ka. Kounye a kisa ke nou pral fè? Kisa ki rete la madam? Sa k rete, ou wè nou poko fè, se blan ze a. Nou poko itilize blan ze a. Kounye a sa nou pral fè, nou pran blan ze nou an, Si ke nou gen miksè, n ap pran blan ze nou an, nou pral bat li nan miksè a. Men si ke nou pa gen miksè, nou pran yon fwè pou nou bat blan ze nou an. Nou mete yon ti pense sèl nan blan ze a epi nou bat li pou l tounen an nèj. Lè ke pou ou wè blan ze w la fin bon, se pou chavire bòl la bouch anba, ou wè ze a pa tonbe, sè ke li tounen yon nèj anndan bòl la, se lè sa ke l bon pou mete l nan gato a. Men, si ke l poko tounen nèj la, w ale w pran l w ajoute l nan gato w la, gato w la ap gen gou ze. Sa vle di gen moun, si w pa gen pasyans, ou p ap ka fè pou reyalize gato w la, pou manje yon bon gato ki pa gen gou ze ladan l. Oke, ou bat li, ou bat blan ze a an nèj, ou mete yon pense sèl ki pou fè l monte pi vit avèk fwè w la, ou bat li, epi answit ou ajoute l nan gato a. Premyèman, mwen te di nou ke nou te divize farin nou an 4 ka, nou mete yon premye ka, nou te divize ji nou an an 3 tyè. Yon premye ka farin, nou mete yon tyè de ji. Nou dezyèm ka de farin, nou mete dezyèm tyè ji a. Epi twazyèm ka farin nan, nou mete twazyèm pati ji. Ji a fini. Katriyèm ka la, nou mete farin nou an. Epi ki mikse avèk poud a leve a. Ki vle di nou fini. Kounye a lè nou fin mete l, an dènye lye, nou bat blan ze nou an an nèj pou nou ajoute ladan l. Oke? Kounye a lè ke nou fin bat blan ze nou an, li tounen yon nèj. Epi nou chavire bòl la konsa, nou wè l pa tonbe, nèj nou an bon. Kounye a la, nou kapab vide cake nou an nan yon kivèt. Epi answit nou mete blan ze a ladan l, nou mete blan ze a ladan l, epi avèk yon kwiyè an bwa nou antre l ladan l pou nou fè lè antre nan pat la. Oke, nou kapab pran blan ze nou an, nou ajoute, nou vide l, nou pran blan ze nou an, nou pran pat gato a ki te fin bat la, nou vide l nan yon kivèt, epi nou pran yon kiyè an bwa, epi nou mete blan ze a ladan l, avèk kiyè an bwa, nou fè nèj la antre nan cake la. Nou leve l, tout tan n ap leve l, nou fè lè antre nan pat la, tout tan lè antre nan pat la, sa vle di gato nou ap vini pli leje. M kwè ke n ap byen pase la, pa vre? Paske m ba nou bon eksplikasyon pou n al reyalize gato o fwi ranvèse nou an. Ok, gato a fin fèt kounye a. Kisa ke nou pral fè ankò? N ale nou pran moul nou an, moul ke n ap mete gato a, si nou gen spray, nou spray moul la, si ke nou pa gen spray pou nou grese moul la, nou pran bè, nou grese moul nou an byen grese. Epi answit, kisa ke nou fè? Si nou gen papye kertray, papye kertray, nou konnen papye kertray la se papye, next time m ap vini, m ap vini avèk papye kertray pou m kapab montre nou kisa k papye kertray la. Se papye ki transparan, nou mete l, nou ouvè l nan moul la. Nou fin grese moul nou an, epi nou mete papye a chita anndan moul la. Oubyen si ke nou pa genyen papye kertray, nou kapab use on mòso papye d'aluminium tou, nou mete anndan moul lan. Ok, lè nou fin mete l anndan moul lan, chonje m te di nou te bezwen on quart de tas sik bwen, nou pran sik wouj nou te genyen an, nou mete l nan moul lan. Ok, lè nou fin simen sik wouj nou an nan moul lan, kounye a nou pran anana nou an, ki te deja degoute, ki te sou on tòchon oubyen napkin ke nou te mete seche, ki pa gen dlo ladan l, nou ranje l nan mitan moul nou an, byen ranje toutotou, epi nan mitan nou mete on wondèl o milye. Epi, nan chak twou anana sa yo, nou pral mete on seriz wouj. Kote ke tèt seriz la ye a, n ap mete l tèt anba. Ki vle di tèt la ap parèt pa anba. Ok? Nou ranje l, nou pran seriz la, tankou seriz la nan men nou, tèt la, nou wè tèt seriz la, nou mete seriz la tèt anba. Ok? Paske, poukisa nou mete seriz la tèt anba? Se paske lè nou pral dekore gato nou an, lè nou pral mete l sou sa ke nou pral mete a, se anba gato a, se li ki pral parèt fas anlè a. Se li menm ki prale desi gato a. Se sa k fè ke mwen di w pou mete seriz la tèt anba. Epi answit, nou konnen ke nou fè yon wondèl avèk anana nou an, epi answit, nan chak twou anana nou yo, nou mete yon seriz tèt anba, epi kounye a toutotou de wondèl ke nou met nan mitan an, nou pral ranje prin nou yo. Toutotou nou fèmen n avèk prin nèt. Oubyen si ke nou pa gen prin, nou kapab vide rezen, rezen ap omilye, anana a fè tout wondèl la, epi omilye l nou mete seriz wouj, epi answit nou mete prin nan nan mitan oubyen rezen an. Kounye a la, se moul lan nou byen dekore. Ok kounye a lè ke nou fin dekore moul nou an byen dekore, kounye a nou pran pat gato nou an ki te deja fin fèt, nou pral videl sou dekorasyon sa ki andedan moul la. Ok epi pandan se tan nou limen fou nou, nou a 350 degre, nou limen fou nou, nou kitel chofe pandan yon 5 minit, nou kite fou nou chofe pou nou pa al mete gato a nan fou frèt paske si nal mete gato a pandan ke fou a pat chofe, gato a pap monte. Men, lè fou nou byen chofe, pa twò cho, mwen di nou 350 degre, nou pran fou nou, nou mete li, epi answit kounye a nou pran moul gato nou an, epi nou mete l nan fou a. Ok, lè ke nou fin mete gato nou an nan fou, nou mete l pou 45 minit, 45 a 50 minit, ok, ke gato nou an kapab kuit. Nou mete l anndan fou a. Pou nou wè si gato nou an kuit, nou kapab genyen yon pik, nou kapab pike gato nou an, oubyen ke lè nou wè l detache de moul la, gato nou an kuit, men li gen dwa kuit sou kote, l poko kuit nan mitan. Sa vle di, se sa k fè ke nou kapab pran yon kouto epi nou antre nan gato nou an. Lè nou pran kouto a nou gade l, nou wè pa gen pyès dlo ki nan kouto nou an, kras gato a pa ret nan kouto nou an, kouto a sòti sen, sa vle di ke gato nou an kuit. Ok. M eksplike nou kòman ke pou nou fè gato a, pou nou reyisi kek nou an. Answit, kòman pou nou tcheke l, pou nou wè èske gato nou an kuit, pou nou pa retire yon gato ki pa kuit. Kounye a, nou prepare yon kabarè, oubyen nou gen yon stang, oubyen ke gen de karton yo vann pou sa menm ki pou gato, sa depan de dimansyon kek ou fè a. Kounye a, ou gen karton nan. Si gato la se yon gato 10 ou fè, paske moul yo gen nimewo. gen moul ki 10, gen moul ki 12, gen moul ki 14, sa depan de nimewo moul ke w fè a. Si ke gato w la se yon gato 10 ou fè, si se yon katon ke w ap achte, w ap achte yon katon nimewo 12. Ok? Si ke gato w la se yon gato 10, w ap achte yon katon. Sonje m di nou pou nou mete gato nou an, lè nou pral demoule gato nou an, nou bezwen yon plato ki genyen 2 pous an plis. Sa vle di ke gato nou an 10, moul e plato ke n ap mete l la sipoze 12. Moul nou an 12, plato ke n ap mete l la sipoze 14. Se menm jan ke lè n ap use tang pou n al fè montaj gato, fò nou toujou genyen menm jan. Sa vle di gato a 10, e stang nan 12. Tout sa ke n ap fè, depi nou gen size gato nou genyen an, se pou nou toujou genyen 2 pous an plis. M kwè tout moun byen konprann sa ke m di nou an. Lè ke nou fin demoule gato nou an sou li, epi nou leve plato a, epi n ap wè papye a ki rete sou gato a. Sonje ke nou te gen yon papye anba, kisa papye a te ye? Papye a se li ki te kenbe sik la avèk fwi yo ki te anba gato a. Epi kisa n ap fè? Lejèman, nou p ap rale papye avèk fòs, dekwa ke pou fwi yo pa al kole nan papye a, lejèman, douseman, epi nou retire papye nou an. Lè nou fin retire papye nou an, kounye a nou pral wè ki bèl gato ke nou sot reyalize. Tout dekorasyon ke nou t ap fè anba plato a, kounye a se li k vini desi gato a. Se li menm nou pral wè kòman tout fwi nou yo te byen ranje, anana nou yo, seriz nou yo, avèk pwin nou yo. Mwen kwè ke lè nou fin reyalize gato sa, nou tout ap kontan pou nou wè ke se nou menm ki fè l. Epi, m konnen ke lè depi nou fin reyalize gato sa, nou p ap vle manje lòt gato ankò, se toujou gato o fwi ke n ap fè. Ok, e m konnen ke li trè fasil, mwen pran san mwen byen eksplike nou, e m panse ke nou pral reyalize. Mwen te vle montre nou sa yo, sa se tas yo. Si ke se konsa ke tas nou yo ye, pi gwo a se li ki on tas. Kounye a, si m di nou te bezwen 4 tas farin, nou bezwen 4 sa. Nou bezwen 4 tas de farin. Nou bezwen on tas sik edmi, nou bezwen sa ki on tas, epi dezyèm nan ki demi, epi nou bezwen on tas sik edmi. Kisa ke nou te bezwen ankò? Nou bezwen yon kwiyè a soup, ki vle di kwiyè a soup, lè yo di nou kwiyè a soup, se menm kwiyè ke w manje a. Oubyen ke si w gen kwiyè mezirèt yo, ki vle di pli grand la, se li menm ki kwiyè a soup la. Ou bezwen kwiyè vaniy nan, on kwiyè wonm, on kwiyè vaniy. W ap bezwen, w ap mezire la sa. E lè m di w bezwen 4 petit cuillerée, w ap bezwen 4 petit cuillerée poud elevasyon, n ap wè kiyès ladan l ki make one, epi kounye a n ap kapab itilize kwiyè nou an pou nou kapab pran 4 ti kwiyè poud elevasyon. Mwen kwè mwen byen eksplike nou. E si ke nou mete tout sa mwen di nou yo an pratik, e m konnen ke n ap reyalize gato nou an byen. Epi, sa ke m ka di nou lè nou fin fè gato a, bon apeti, bòn sante! E si ke nou te jwenn resèt sa ke m te pote pou nou an, se Mackenley Life Entertainment ki te panse avè nou nan show sa e ki pote resèt sa pou nou. Si ke nou ta toujou bezwen lòt resèt pou nou kapab, pandan nou nan konfinman an, pou nou konnen anpil bagay kòman n fè, m ap pote anpil lòt resèt pou nou. Sa ke pou nou fè, toujou abòne avèk chanèl sa ki se Mackenley Accord. Mackenley Accord se M C K E N L E Y. Mackenley a pa gen A ladan l, se Mackenley M C K E N L E Y. Yacor, Y A C O R. Chanèl la se chanèl Mackenley Yacor. Ou kapab abòne avè l epi like, like tout sa ke nou voye pou ou. Tout resèt ke nou bay, e si konsa ke mwen wè nou toujou like chanèl la, m ap toujou pote anpil lòt resèt ki trè enteresan pou nou. E konsa ke nou pap regrèt ke nou te toujou ap swiv show sa ki se show Mackenley Life Entertainment. Avan ke m ale, m ap toujou di nou, pa bliye, mwen te di nou pou nou pran prekosyon. Prekosyon, si nou pa bezwen nan lari, pa sòti. E si ke nou sòti, pwoteje tèt nou. Pwoteje tèt nou, kisa m te di nou? Se pran mas nou, mete mas nan figi nou, epi nou pral nan makèt, mete gan nan men nou. Epi, depi nou fin manyen yon pòt, nou manyen nenpòt bagay, lave men nou. Epi, si se nan machin nou ye, kote n ap pase, nou gen ti boutèy nou, mete hand sanitizer ladan l pou nou toujou ap clean men nou. Bye!